Kòm lèkti lan li te deja fèt, se dan le Psaume 11. Is in Psalms 11. Psaume 11. Psalms 11. Le verset 3. Verse 3. Psaume 11, le verset 3. Psalms 11, verse 3. Li di, quand les fondements sont renversés, The foundation of law and order, le juste, and order have, que ferait-il? Have collapsed. C'est une question. That's a question. Quand les fondements sont renversés, When the foundation and law have collapsed, le juste, what can the righteous do? Que ferait-il? Kretyen yo, The Christians, sa yo dwe fè? What shall they do? Ou kisa yo ta dwe fè? What should they do? Si gon sijè nou ta trete aswè a, se If we were to have a subject tonight, it would be la prière et le jeûne prayer peuvent redresser les fondements brisés ou renversés. La prière et le jeûne peuvent redresser les fondements renversés. Se sijè nou pou aswè a. Nou an afè avèk yon David ki nan yon sòm k ap eksplike yon bagay. We see that David, who was explaining something, Dans le verset premier, in verse 1, David ap fè yon siplikasyon, li di, Seigneur l'Éternel, se nan ou m chèche Oh God, I trust it's in you that I find protection. Lespri m kominike m. My spirit communicates. Oubyen, otravè vèsè, otravè chapit 11 According to the verse, verse 11. Ke montre ke yon David ki nan yon sitiyasyon difisil. That shows that David is in a situation that is terrible. Yon sitiyasyon petèt li menm li pa ka handle pou kont pa l. A situation that he cannot handle for himself. Men dans le verset 2, But in verse 2 it says, sanble gen kèk zanmi ki t ap bay David konsèy pou l di, retire tèt ou la, kouri al nan montay yo. Some announcements. Paske David reponn nan le verset 2, li di, Comment pouvez-vous me dire? How can you show? Kòman ou ka di m kouri? How can you tell me to run? David. David said, Kòman ou ka di m kouri? How can you tell me to run? Epi dans le verset 3, misye pral poze kesyon sa, li di, quand les fondements sont renversés, He says, when the foundation has fall, Kisa jis lan? What can the righteous do? Kisa kretyen yo? What shall the Christians do? Kisa zanmi lapriyè yo? What shall the prayer friends do? Kisa santinèl la? What shall the prayer group do? Kisa l dwe fè? What shall they do? Kisa l dwe fè? What shall they do? Yo di yon fondman. A foundation. Se yon baz. It is a base. Se yon eleman esansyèl. It is an element that is essential. Sou li ki gen, ki sipòte tout rès. That supports the rest of the foundation. Li se yon fondasyon. It is a foundation. Ki kenbe. That holds. Tout sa rès lòt bagay yo pral ye. Everything else that is to come. E depi fondman li brize oubyen li ranvèse. And if the foundation has fallen or destroyed, tout lòt bagay ki te sou li yo pa alabri. Everything else that is on it shall fall as well. E sa fè David pral konprann pou l di, pou l itilize le mo fondman paske l konnen aprè fondman pa gen anyen. And he says, after the foundation, there's nothing else. Paske David konprann depi w pran fondman, ou pran tout bagay. David understand that when you take the foundation, Paske David konprann yon pyebwa pa ka egziste san rasin. Because the world cannot exist without it. David konprann depi w pran rasin nan, bwa ap tonbe. When you take the roots, Kèlkeswa gwosè yon pyebwa la, akoz de rasin li la. A tree shall be without the roots. Depi rasin li ranvèse, l pa ka ret kanpe. Depi rasin li krake, l pa ka ret kanpe. Depi rasin li brize, l pa ka ret kanpe. Fondman se lavi yon moun. Foundation is our life. Quand les fondements sont renversés, The foundation has, when it falls, le juste, the just, que ferait-il? Nan kesyon David poze a, In the question that David has asked, nou vin konprann ke fondman ka ranvèse. We understand that the foundation can be destroyed. Nou vin konprann ke lè fondman imen, We understand that the foundation of bagay moun konstwi, lè prensip, lòd, lwa, create, the laws, the constructions, yo ka ranvèse. They can be destroyed. Fondman Bondye pa ka ranvèse. But the foundation of God cannot be destroyed. Men fondman lòm ka ranvèse. Foundation of humankind can be destroyed. E sa fè David pral itilize sa pou di, lè fondman lòm ranvèse. The foundation of human have been destroyed. Kisa jis lan But what can the just fè? do? Dwe fè. What can they do? Nou konprann ke nan lavi a, We understand that in life, gon pakèt bagay nou konsidere kòm etan fondman. There's a lot of things that we consider as a foundation. Le jou ou yo pa la, But when they're not here anymore, katastwòf. There's catastrophic. Tout moun ki gon fwaye, A lot of people that have relationships, ki gen timoun, that have kids, yo gon baz they have a base, y ap bay timoun nan. A base that they're gonna give the kids. Yo gen de prensip y ap bay timoun nan. There's some principles that they're gonna give to the kids. Sa vle di y ap konstwi fondman timoun nan. That means they're constructing the Paske yo konnen depi baz fondman timoun nan bon, yo mèt lage l. When the foundation has been destroyed, then it's done. Paske anpil destriksyon ap fèt atravè limanite. Because a lot of construction is Paske fondman yo pa t gen eleman esansyèl ladan yo. Because the foundation does not have anything essential. Gen anpil bagay ki kraze brize paske fondman an pa t byen fèt. Because the foundation was not properly built. Men it's okay. Lè m di it's okay, se pa paske m di l bon pou fondman brize, men selon pasaj biblik la, nou vin konprann ke fondman ka ranvèse. It's okay. The foundation can be destroyed. Kounye a, se kisa w ap fè? But what can you do? Anpil moun te kab goumen lontan pou fondman fwaye yo, fondman timoun yo, fondman konpòtman yo gen nan sosyete a pa t ranvèse, fondman repitasyon yo pa t ale. Men l gentan ale, kounye a kisa w ap fè? What can you do? Kisa w ap fè? What can you do? Lapriyè. M vin ak de repons pou ou. Prayer. La prière et le jeûne peuvent redresser les fondements renversés. Priye pa jene. Prayer is not fasting. Yo di priyè se envoke oubyen enplore la faveur divine. It says prayer implore the favor of divinity. Men jèn, se aksyon ki pèmèt ou rete ajen. Sa vle di ou pa manje. That means you don't eat. Sa fè le mo déjeuner pral vini. Sa vle di depi ou manje, ou dejene. Ou pa nan jèn nan. M ta renmen ou konprann sa. Depi ou manje, ou pa nan jèn. Paske ou dejene. Because now you're not fasting. Pandan w ap jene, While you are fasting, w ap priye. You are praying. Ou p ap ka gon jèn san w pa gen priyè ladan l. You cannot be fasting if Men w ka nan lapriyè san w p ap jene. But you can be praying without you fasting. Pandan w ap priye, While you're praying, sa pa vle di w nan jèn. That does not mean you're fasting. Men pandan w nan jèn, But while you're fasting, w ap bezwen priye. You need to pray. La prière et le jeûne. Prayer and fasting. Nan Bib la, nou jwenn In the Bible, we found that nan Esther chapitre 4. In Esther chapter 4. Labib eksplike istwa. The Bible explained the story Le peuple Israël ki nan yon sitiyasyon difisil. Of the people of Israel that is in a situation that is terrible. Yo pa konn kisa pou yo fè. They don't know what to do. Fondman vi yo sou wout pou ranvèse. Is on its way to be destroyed. Tout yon pèp nan liy nan pou al detwi. The whole nation is in its path to be destroyed. Yo pral tiye tout yon pèp. They're going to destroy the nation. Sa vle di pa gen fondman ankò. There's no longer a foundation. Men, But nan mitan yo, in the middle of them, in the erezman, te gen des justes. There's just in the middle of them. Nan mitan yo, te gen kretyen. In the middle of them, they have Christians. Lè fondman an ranvèse, The foundation is about to fall. Jis yo, se pa telefòn yo pran pou yo rele. The just did not take their phone to call anyone. Men yo pran rekou a la prière et le jeûne. But they brought their knees to pray to Jesus. Lè fondman ranvèse, When the foundation has been destroyed, jis yo pa kriye, the just did not cry. Jis yo pa plenyen, The just did not complain and complain. Men jis yo pran wout lapriyè. The just took their knees to pray. Jis yo pran wout pou yo jene. The just take the road to have fasting. Erezman, te gen jis, te gen jis nan mitan yo. Some just in the middle of them. E sa fè anndan legliz yo. That means in the middle of the church. Gen de moun ki vijilan. There are some people that are vigilant. Gen de moun ki kwè nan lapriyè. There are some people that believes in prayer. Gen de moun ki kwè nan jèn. There are some people that believes in fasting. Gen de moun ki kwè gen de moman, e moman priyè ke li ye. In the moment of prayer. Men gen de moun ki kwè gen de moman ou dwe depoze kiyè yon kote. Yo dwe depoze asyèt yon kote. Epi yo pran wout jèn nan. E pa di m di w kòmsi depi w pa jene ou pa bon. Men gen de moman ou dwe nan jèn nan. Gen moman pou jene, men gen moman pou priye. Gen yon sitiyasyon ou twouve w. Se yon sitiyasyon de jèn li ye. Gen yon sitiyasyon ou twouve w. Se yon sitiyasyon de priyè li ye. Situation of prayer. Erezman, nan mitan yo, te gen jis. Te gen kretyen. There are Christians. There are the just in between them. Jis la wè fondman an ranvèse. And the just saw that the foundation was about to fall, but they saw further Paske gen zye Bondye. Because they have spiritual eyes. Èske legliz la la? The church Jis la gen zye Bondye. Because they have the eyes of God. Yo wè odela They can see de sa ou menm ou pa wè. Far, but you cannot see. Li vin ak yon konsèy, li di, And they come with a Men sa n pral fè. And they said, "This is what I'm gonna do." Li di, konvoke tout pèp la nan jèn. They say, while the people is fasting, Yon moun nan sitiyasyon difisil. Someone is in a situation that is difficult. Yo gen Esther. And they have Esther. Yo te ka di, ann al kote Esther oubyen ann fè yon lèt. Maybe let's go to Esther. Yo te ka di, ann fè yon lèt. They can say, "Let's make a letter. Ann al kot wa. Let's go to the king." An Ayiti, yo kwè nan komisyon. Ann fòme yon komisyon. In Haiti, they have commission. Let's like Ann pran de nèg ki pale lang nan, de nèg ki pale anglè byen. Let's find some people who speak English properly. Ann pran pwofesè Pierre. Let's take the professor Pierre. Ann pran de lòt nèg pou al kote mesye yo. Let's take other people that could go before them. Si anglè nou pa bon, petèt nèg yo te ka tradui pou nou. If our English could not be well, then they could translate for us. Men konprann, But understand, an depi de konesans yo, even though they have connections, yo ka echwe. They could be destroyed. Paske nou, lè yon fondman ranvèse, Because when the foundation is destroyed, pale franse pa ka mete w deyò. Oh, the past cannot put you out. Gen fondman ki ranvèse. And when the foundation is destroyed, pale angle, espanyòl pa ka mete w deyò. The English and Spanish cannot put you out. Gen fondman ki ranvèse. When the foundation is destroyed, gwo zanmi pa ka mete w deyò. Your friends cannot take you out. Relasyon imèn pa ka mete w deyò. Even the human cannot put you out. Gen de fondman ki ranvèse. When the foundation has been destroyed, machin kay sa w posede pa ka mete w deyò. Gen de fondman ki ranvèse. The people that you have Anpil lajan pa ka mete w deyò. Men w ap bezwen lapriyè e le jèn. But you need prayer to put you out. Yo pran rekou a lapriyè. They take the Yo di, n ap fè 3 jou jèn. They say after 3 days of fasting. Ou konnen, lè w nan jèn, ou konn ki sinyal ou voye. You know, when you're fasting, you know what signal that you send up. Epi ou di, And you say, aktyèlman, m depase pa lèzevènman. Oh, I passed the Aktyèlman, fòs imèn mwen pa ka travèse sa m ye la. The human spiritual cannot Epi ou depoze kiyè yon kote. And you leave the spoon aside. Ou di asyèt ret kò de kote. You leave the plate to the side. Ou di zanmi m yo fè yon ti poze pou yon moman. And you say, "My friends, go behind me. Aktyèlman la m gon bagay m ap chache. Now, I have something that I'm searching for. Aktyèlman la m gon bagay m bezwen. I have something that I need. Aktyèlman m gon bagay ou pa ka fè, men gon lòt kote ka fè l. Kite m al konsilte yon lòt kote. Let me go somewhere else. Yo plonje dans le jeûne. And they go in prayer. Yo plonje nan jèn. They go in prayer and fast. Yo voye yon sinyal ba syèl la di, aktyèlman la, yon bagay serye k ap regle. They said, "Right now, we are doing something serious." Sa yo jèn nan sinifye tou. That's what fasting signifies. Aktyèlman la, bagay serye k ap regle. M depoze tout sa m renmen, aktyèlman m bezwen w. All I possess and I'm going to fast. Paske fondman nou ranvèse, tout pèp la pral mouri nan men nou. Because our foundation has been destroyed. Epi apre jèn nan, And after the fast, yo pral jwenn rezilta. You're gonna find the solution and Yo pral redrese fondman. They're going to rebuild the foundation. Ki te dwe kou, ki te koube a. That was tilted. Fondman ki t ap sekwe a. Foundation that was shaken. Fondman ki te manke rasin nan. The foundation that almost fallen. Lapriyè e le jèn redrese. And prayer has built up the Epi yo jwenn rezilta yo t ap chache a. Oh, they found the solution they were looking for. Quand les fondements sont renversés, When the foundation is about to fall, le juste que ferait-il? The just is to go to fast. E repons m pote ba ou aswè a pou m di w. That is the response that I bring for you tonight. W ap kriye lontan de yon bagay ou poko ka rezoud. You're crying for so long that you can result. W ap eksplike lontan avèk yon zanmi yon bagay ou poko ka rezoud. You're explaining the same thing that you Gen ankò chans e posibilite. There's a possibility pou w redrese fondman ki brize a. You can retwist the foundation that's about to fall. Gen posibilite pou mete kanpe fondman ki kraze a. There's a possibility that you can stop the foundation from falling. Dans la prière et le jeûne. From prayer and fasting. Dans la prière et le jeûne. In prayer and fasting. Ou dwe konprann gen de bagay. You have to understand that there's some things. Gen de bagay Bondye kite vin sou wout There's some things kretyen. that God allows to come in your path. Amen. L ap parèt enposib pou lòm. And it appears as it's impossible. Men But ou kapab. you can. Avèk lapriyè. With prayer. Et le jeûne. And fasting. Lafwa nou. Our faith. Defwa, li konn sanble yon fondman ki vle ranvèse. Sometimes it appears that it's about to fall, a foundation that's gonna fall. Men Bondye ba nou lapriyè e le jeûne pou nou. But God gives us fasting and prayer. Lapriyè e le jeûne. Prayer and fasting. Se zam ke Bondye ba nou. It is the tool that God has given us. Pou nou rale mennen tounen tout sa dyab la vòlè, vle vòlè de nou. So we can take everything that the devil has taken from us. On dekrè pran sou tout on pèp pou al touye, on dekrè. It's a decree that. Kiyès ki ka kanpe on dekrè? Who can stop a decree? Ki palman ki ka kanpe on dekrè? What words can stop a decree? On dekrè se on dekrè. A decree is a decree. On dekrè final. A decree is a final. Amwen ke moun ki fè dekrè li menm li deside rantre l. The person that makes the final, he decides. Se pa on pwojè de lwa l te ye. It's not a project that is built, but it's a decree. Pou tout on pèp al peri. For a nation to be destroyed. Men lapriyè e le jèn. But prayer and fasting, li ka kanpe on dekrè. It can stop the decree. Gen bagay ki ka pase, pase w, pase fanmi w. In your family. Nan yon lòt peyi, kote w pa la. In another country where you were here. Men èske w te konnen gon fondman yon moun ki ka, gon fondman ki ka ranvèse an Almay la? A foundation that could happen a mile away. Gon fondman ki ka ranvèse an Afrik aktyèlman. A foundation that could be happening in Africa right now. Men èske w kwè kote w ye an Amerik la, w ka kanpe l kote w ye a? While you're in America, you can stop the foundation from falling. Avèk lapriyè e le jèn. Prayer and fasting. Fondman, quand les fondements sont renversés, The foundation is about to fall. Le juste, The just, que ferait-il? Stands. Nan 2 Kwonik 20, vèsè 3, Jozafa nan yon sitiyasyon difisil avèk yon pèp. Jehoshaphat was in a situation Anvayi pa lènmi. where the enemies have surrounded him. Misye pa konnen kisa pou l fè. He didn't understand what to do. Wa Jozafa te ka di, But the king Josaphat, paske si yon nèg nan sitiyasyon difisil, he said, if I'm in a situation that's difficult, antanke wa, as a king, misye ta dwe fè apèl a lòt wa pou l di pote m sekou. He was supposed to call other kings to come and help me. Izrayèl aktyèlman nan batay Israel, right now, avèk Palestin. They're in a war with Palestine. Etazini al pote yo sekou. And United States bring them support. Yo fè apèl avèk alye yo pou vin pote yo sekou. And now they call the alliance to have support. Jozafa pa fè sa ditou. Josaphat did not do that at all. Misye pa rele lòt wa. He did not call other kings. Li pa rele lòt prezidan. He did not call any positions. Li pa mande èd. He did not ask for help. Men misye konvoke yon jèn. But he did a fast. Paske nan lafwa misye, lafwa misye debou. He knew. Misye kwè kote l kanpe a. He believed that where he stood, Si pèp la reyini nan jèn nan, if the people unite in this fasting, Bondye ap kanpe pou yo. God is going to stand for them. Misye kwè pandan yo nan jèn nan, He knew that while they're fasting, Bondye ka ranvèse lè choz. God can change the situation. Bondye ka remete kanpe. God can put the foundation again. Fondman yo ki brize. The foundation that has been fallen, Fondman yo kraze. The foundation that has been broken. Gen de èd lòm ba ou. Sometimes there's help that the humans give you. E ou pa ka pale avè l. And you cannot speak to them. Gen de èd lòm ba ou pi devan, w ap met tèt anba devan. Pitit ak pitit pitit ou, gon dèt anvè l, l ap met tèt anba. You have to put your head down while you're walking because they helped you. Misye fè apèl, misye nan lapriyè, misye kwè. What he did was calling in his prayer because he believed Si l rele Bondye, that when he calls God, Bondye ka mete kanpe. God is gonna put again the foundation. Fondman yo The foundations ki ranvèse. that has been fallen. Ou konnen, You know, gen de maladi there's some sickness ki vin sou wout ou. that comes in your path. Imènman palan, l ranvèse fondman ou. Humanly speaking, they destroyed your foundation. Gen moun se pandan yo poko There's some mouri. people, it's before they die. Y ap fè testaman yo. They're doing their testimony. Sa vle di yo dakò ke fondman ranvèse. They believe, they trust Yo dakò ke pa gen lavi. They accept that there's no life. Yo dakò ke rasin nan koupe. They accept that there's no roots. Yo dakò ke yo prale. They accept that they're gonna die. Yo dakò ke pa gen espwa. They accept that there's no more hope. Sa vle di fondman lafwa yo. That means that the foundation of their faith, Sa vle di maladi a fini ak fondman lafwa yo. The sickness has been destroyed. Maladi atake fondman lafwa yo. The sickness has destroyed the foundation. Anyen pa rete ankò. And nothing is left. Dlo nan zye sèlman k rete. The water cannot stay in your eyes. Fwa yo Faith atake. is attacked. Ou konnen anpil de fwa Bondye dakò sa. A lot of times that God Gen de maladi ki sou wout ou, Bondye dakò. There's some sickness that come that God allows it to come. Bondye ap tann ou nan lapriyè. God is waiting for you in that prayer. Bondye ap tann ou nan jèn nan. God is waiting for you in fasting. Pou ranvèse sa k kanpe devan w nan. For you to change the situation, the foundation. Aswè m di w kapab. And I'm telling you that you can. Ranvèse sa k kanpe devan w nan. That you can change what's in front of you. M di w aswè w kapab. I tell you tonight you can. Mete kanpe sa k tonbe. You can stand what has been fallen. M di w aswè w kapab. I tell you tonight. Restore sa k brize. Oh, you can restore what has been fallen. Dans la prière et le jeûne. While you're praying and fasting. Obed, se yon sen makwa ke m konnen. It is someone that I know. Pandan m rantre nan misyon. While I was going to missionary. Obed twouve l avèk yon maladi etranj. Obed had a sickness that was strange. Misye twouve l avèk yon maladi etranj. He found himself in a sickness that was particularly strange. Kisa misye genyen? What he had was Kè misye pouri. His heart was Ou tande sa m di a? Kè misye His heart was bad. Nan mache lopital, mache lopital, finalman yo revele misye ke kè l pouri. And then they told him that his heart is rotten. Doktè a pral di misye, sa vle di se yon fondman. The doctor says that means it's a foundation. Fondman misye panche aktyèlman. His foundation is currently unbalanced. Doktè a pral di misye, The doctor tells him that sa fè 3 moun an Ayiti m wè gen maladi sa. That's the third person in Haiti that I see that have the sickness. Doktè a di misye, The doctor tells him that sèl chans ou te kab gen, the only chance that you have is, e si w te ka jwenn yon viza w al Ozetazini, and if you could find a visa to go to the United petèt ou ta jwenn yon doktè ki fè yon transplantasyon kadyak pou ou. a doctor to do a transmitted Yo ta mete yon kè atifisyèl pou ou pou w ta ka viv. Where they could put an artificial heart inside of your heart. Men an Ayiti, yo pa fè sa ditou. And in Haiti, they don't do artificial hearts. Obed chita andedan. Obed sat inside. L ap pran santans. And he was taking his sentence. L ap tande ke fondasyon l gentan, fondasyon vi l sou li. His foundation is about to tremble. M pral di w yon bagay aswè. I'm gonna tell you something tonight. Pito w kite tout bagay ale. You rather let everything go. Pa kite vi de priyè w ale. But do not let your, amen, your prayer life fall. Paske se ak priyè a pou w reklame sa k ale. Because it's with your prayer that you have to restore what has been broken. Si priyè w ale, ou nan cho. If your prayer is gone, you're done. Ènmi an ka pwofite atake. The enemy can take the defense to attack you. Ak kisa w ap venk li? But what can you comprehend? Ak kisa w ap kanpe devan? What can you stand before in front of him? Ak kisa w ap jete? What can you fast with? Si fondman w ranvèse, If your foundation has been destroyed, epi vi priyè w ranvèse tou, and what can you Ou nan cho. You are in trouble. Lè tout bagay ale. When everything is gone, Lè tout fondman brize. Your foundation has been Vi priyè w dwe ret kanpe. And your prayer has to stand. Amen. Gen bagay ki dwe ale, kite ale, men pa kite vi priyè w ale, w ap bezwen. But don't let your prayer life fall. Amen. Amen. Epi, And then, yo di Obed, si w te ka jwenn they said, Obed, if you could kèk find òganizasyon, an organization eksplike pwoblèm nan, petèt yo te ka fè w jwenn yon viza. that you could explain the problem to, maybe they could help you find a visa. Obed But Obed, pa menm gen kòb pou l he didn't even have money to even do a passport. Bagay yo difisil. It was so difficult. Bondye ranje l konsa. But God fixed it for him. Pou l reveye misye pou l priye. Pou l reveye misye pou l chache Bondye. Pou l reveye misye pou l pran wout jèn nan. Pou l reveye misye pou l kite zanmi yo de kote. Pou l reveye misye pou l kite kèk vye bagay pèsonèl de kote. Men pou l pran wout pou l chache yon lòt bagay. Pou l remete kanpe fondman ki kraze. Hallelujah. Nèg pa ka gen kòb pou l menm fè yon paspò. He didn't even have money to do a passport. Ki vwayaj li ye, mesye? What traveling could he possibly do? Men, erezman, vi priyè misye te la. But his prayer life was here. Misye malere, se vre, men l gen priyè. Yes, he was poor, but he had his prayer. Misye malere, se vre, men l son jis. Yes, he was poor, but he was a just. Tande byen, wi. Misye malere, se vre, men l son jis. Yes, he was poor, but he was a just. Paske Labib di, Because the Bible says, Labib di, lè fondman jis yo ranvèse, kisa yo fè? The just has fallen. What do they do? Efektivman, Obed pral fè sa, sa jis la dwe fè kòm jis. Obed does what the just is supposed to do. Misye vin wè l antrave. Lòt de nèg yo, yo kenbe kontak. Men Obed se moun Senma, lòt nèg yo pa t moun Senma, yo se moun Pòtoprens. He was from Port-au-Prince. Epi Obed kenbe kontak a nèg yo. Nèg yo rele Obed yon jou, yo di Obed, nou jwenn chans nou. We found our chance. Gon òganizasyon ki fè demach pou nou, There's an nou jwenn viza. organization that allowed us to come to the United States. Obed ap kalkile tout sa. And Obed was thinking about all that. E Obed di, But Obed said, mesye, bòn chans. But it's your luck. Mwen menm, nèg yo Good di, luck. nou regrèt, ou pa He jwenn said, chans ou. You know, I'm sad that you didn't find your chance. Nou regrèt ou pa ka fè vwayaj la. Sorry that you could not do this traveling with us. Obed vin konprann kounye a. Obed now Se pa yon understands. jwèt. It is not a joke. Li antre lavi e lamò. It's between life Se a and li death. menm ki pou chwazi. And he has to choose. M vle di aswè a I'm legliz la. telling you tonight, church. Nan sa w ye w resevwa In antre whatever lanmò e that lavi. you are, it's between life and death. Gen posibilite pou There's a chwazi sa w vle a nan possibility to change lapriyè. what you are with prayer. Ou nan mitan yon maladi e lanmò. You are between Gen life and death. posibilite But you have the pou possibility sòti tèt ou to change avèk yourself lapriyè e le with jèn. prayer and fasting. Obed vin wè la gen pèsòn. Sa Obed fè? Obed saw Depi lè jou, And se then chache that day, yon vye sak. he found himself Kote yon jèn ye, Obed la. Where there was fasting, he was Kote moun ap pale de Bondye. Where there's talking about God, he was there. Kote gon vèy de nwi. Where there was prayer, there he was Kote there. gon montay. Where there's a mountain, he was there. Paske fondman Because the ranvèse. foundation has been shaken. Li pa gen lajan pou He fè did not have any vwayaj. money to do this E traveling. sèl li menm ki rete nan But peyi he was ak the only maladi a. one that had the Kè misye ap bay san. And his heart was giving Misye pa blood. ka pale lè He l could sou not moun. speak when he's in front Tout of people. bagay ale. Everything is gone. Men lafwa misye di, But his faith was strong. Pitit gason m, si w ret nan He lapriyè said, "My son, if you're staying in this Bondye ka prayer, ba w lòt kè. God can give you a new heart. Si w ret nan jèn If nan, you stay in fasting, Bondye ka restore God can restore your heart. Si w rete nan If you priyè, stay in the prayer, Bondye ka mete kanpe God can fondman allow ki you to ranvèse stand a. that foundation again. Si w rete nan If you stay lapriyè, in prayer, m ka fè odela de sa w pa t panse, I espere. can do what you did not expect. Men sèl sa misye ret nan men l. But all that he had Vi priyè l. was his prayer life. Epi yon bon jou, And one day, mache monte desann, he was walking up and down sou de pye l, paske fondman because his foundation has been shaken. Krake. Epi yon bon jou, And one day, pandan misye nan jèn, as he was in prayer and fasting, pandan misye nan jèn nan, while he was in fasting, misye santi gon mouvman k ap fèt he felt there was a movement that was happening. Ou konn sa k bon nan jis la? You know what's good in the just, the just, Kretyen an. the Christians. Sa fè aswè a. That's why tonight, I'm telling you, church. Ògàn ou se fondman ou. Oh, it's your foundation. Paske zòrèy ou, Because your ears, si l pa aktive, ou p ap ka tande if Bondye. you cannot activate, you cannot hear God. Si w kite ògàn zòrèy, fondman If you zòrèy ou let tonbe, organ ear allow you to fall, gen opòtinite ou ka miss. There's opportunity that you can miss. Bondye ka rele w, ou pa tande. God can call you, you don't Si hear him. fondman zòrèy ou tonbe. Your foundation of your ears has been fallen. Epi, And then, pandan while Obed nan jèn nan, Obed was in fasting, antanke jis, and as a just that he was, antanke kretyen, and as a Christian that he was, santi mouvman k ap he fèt anndan felt the Bondye la. movement that was happening. Se pa egare, l konprann sa. He was not dumb, but he understood santi that. Jan wout jèn nan pran la, Bondye anndan. He felt the path that the fasting was taking. Men misye toujou nan dènye ban, paske l pa But ka he was chita kot moun. in the last row because he couldn't sit next to people. Se pral di yon pawòl. But he said something. Pandan l santi gon mouvman k ap While he felt that there was a movement, Se di, Senyè, pa gen manti. He said, "God, there's no lie. M santi w anndan. I know that you're here. M santi w ap opere la. I feel that you are operating in here. Lè w fin pase wè moun ki bon yo devan, After you done pa bliye m nan ban dèyè. Those that are front, don't forget the back row. Kwè n tande sa m di a? Did you hear what I said? Li di, Bondye pa gen manti, m santi w la. He said, "There's no lie. I feel that you're here. Lafwa m ateste ke w la. Oh, I can assure that you're here. Vi de priyè m aktive ògàn mwen, m fè konnen w la. My prayer life attests that you're here. And I'm certainly that you are here." Se di, And he says, lè w fin when you're done, sèvi, when you're geri done moun ki devan yo, healing moun ki those that bon are yo, front, that are pure, that pa are good, bliye m nan ban dèyè. Don't forget me in the back row. Pandan misye fin di pawòl la, While he's done saying that word, oh, he fell asleep. Misye tonbe nan yon vizyon rapid. And he found himself in a vision. Misye wè gon men k ap lonje antre anndan bouch li. He saw that there was an arm that was coming inside his mouth. And they took out something from his mouth. Epi zye Obed klè. And then he was Men Obed la ap preche levanjil. And now Obed is here preaching the gospel. Fondman misye te ranvèse, se vre. Foundation of him was shaken, yes. Misye al chache kè a nan lapriyè. He went in prayer. Misye al gen yon nouvo kè nan lapriyè. And now he has a new heart in prayer. Yon nouvo kè pandan l ap jene. A new heart while he was praying. Men yo rale yon bagay jòn. Sa vle di kè sa pa la menm, yo tire l nèt. And he took the yellow heart. That means it's no longer here, it's gone. Nan lapriyè. In prayer. Fondman vi espirityèl nou konn tonbe. The foundation of our spiritual life Fondman vi espirityèl nou konn brize. Antanke jis, As just, what do you do? W ap kite l ale? Are you gonna let it go? Fondman fwaye nou konn vle ale. Our relationships sometimes may go. Pa bliye se jis ou ye, kanpe. Don't forget that you are pou kanpe fwaye w. You are to stand for your relationship. Fondman timoun yo konn vle ale. The foundation of the kids sometimes are gone. Antanke jis. But as a just, Kanpe pou fè timoun yo retounen. Stand so that it can return. Konnen gen anpil nan nou Bondye pral You know, there are a lot of us tonight sove, Bondye pral jije nou pou parese. But God is going to judge us. Pou pakèt bagay k al nan men nou e nou k dakò y ale. Sometimes a lot of things. Te gen posibilite pou te reklame yo nan priyè nou. Te gen posibilite pou te pran yo nan jèn nan. Men nou kite ale paske n ap dòmi. You allow us to go because you're sleeping. Jesus. Nou dòmi twòp. You're sleeping too much. N ap dòmi fizik, n ap dòmi espirityèl, e pa posib, se jis ke w ye. But you are just. Se santinèl ke w ye. Oh, you are a prayer. Ou gen misyon pou sove mond la. Ou gen misyon pou kanpe sèkèy la. Ou gen misyon pou gen kle vil la nan men w. Antanke jis. As a just. Menm Jezi Kris. Jesus Christ. Nan misyon l, m pa wè lè a. In his mission. Nan misyon li. In his mission. Avan. Before. Li kòmanse ministè l. That he started his ministry. Se twouve ke se enpòtan. He found that it was important Pou l jene nan Matye chapit 4. For him to fast in Matthew chapter 4. Se fè 40 jou. He did 40 days of fasting. Paske misye konnen. Because he knew. Si l pa plen tèt li la, If he does not fill himself, gen de fondman l pa ka ranvèse. There's some foundation he could not restore. Sa fè lè l parèt devan malad, malad la oblije Because that means when he come, he stands geri. To heal him. Sa fè lè l parèt devan demon, demon an pran kouri. That's why when he comes before the enemy, they run. Paske vi de priyè li, His prayerful life, se tout sa l genyen pou ministè. That's all that he has in his ministry. Ou pa ka fè ministè san priyè. You cannot have your ministry without prayer. Ou pa ka fè ministè si w pa jene. You cannot have ministry if you don't fast. Anpil bagay ka ale nan men w. There's a lot of things that can go. Ou pa ka pèfòmans ou pa priye. You cannot perform well if you don't pray. Dyab pa k koube devan w si w pa nan lapriyè. The devil cannot stand before you if you don't pray. Dyab pa k koube devan w si w pa nan jèn. The enemy cannot kneel before you if you don't fast. Disip yo santi yo piti, yo di, Mèt. And they said, King, Men demon sa yo pa kouri devan nou. These demons are not going away. Yo pa ale. They're not leaving. Nèg yo santi yo fristre paske demon te dwe kouri devan yo. Jezi Kris pral bay nèg yo ti leson pou l montre yo kòman lapriyè e le jèn li enpòtan. How important that prayer is. Li di, mesye, demon sa yo nou wè la, yo pa fè pa si nou pa nan lapriyè. If you don't pray, Yo p ap deplase si nou pa nan jèn. They're not moving if you don't fast. Hallelujah. Gen bagay n ap tann lontan k p ap janm rive si nou pa mennen yon vi de priyè. If you don't have a prayerful life. Lapriyè se pa yon opsyon, men se yon obligasyon. Prayer is an obligation, it's not a need. Atravè lemond, anpil fondman ranvèse. According to the world, there's a lot of foundation that has been fallen. Kisa jis yo ap fè? But what does the just do? Èske w konnen kote w ye, andidan chanm kay kote w ye a? Do you know that in the little room that you're in, Ou ka al kanpe yon fondman. You can stop a foundation in Africa, in Africa, and anywhere in the world. An Azi. In Asia, Èske w konnen lè w kanpe, kèlkeswa kote w ye, ou ka redrese yon fondman, kèlkeswa kote l ye? You can stop a foundation from falling wherever you are. Kisa w fè? But what do you do? Anpil fondman tonbe deja, kisa w fè? A lot of foundation has fallen, but what do you do? Les justes, que fera-t-il? What do you do? Kisa n ap fè? What can you do? Se pa de sèkèy k ap pase devan lakay nou, k ap moute desann. There are coffins that's going in front of the house. Antanke jis, kisa w fè? As a just, what do you do? Se pa de timoun ki prale. Antanke jis, kisa w fè? As a just, what do you do? Se pa de mari ki prale. Antanke jis, kisa w fè? Se pa de madanm ki prale. Antanke jis, kisa w fè? As a just, what do you do? Amen. Pa de enjistis k ap taye banda atravè lemond. Kòm jis, kisa w fè? As a just, what do you do? Lemond tèt anba. The world is upside down. Kisa jis yo fè? But what do the just do? Kisa jis yo fè? What do the just do? Konnen? You know. M sonje I remember yon lè. a time. Fondman vi espirityèl mwen brize, men m pa rann mwen kont. My spiritual life has fallen. And I didn't know. M ap mennen yon vi dezobeyisan. I was living a life of disobedience. Bondye ap chache, men l pa ka jwenn mwen jan l bezwen nan. God was searching for me, but he could not find me. Maladi atake m. Sickness attacked me. Chak jou, m nan emergency. Every day, I am in the emergency room. Yo pa janm wè anyen pou mwen. They could not find anything within me. M al travay. I go to work. Lè m ap tounen, m pèdi. When I come back, I'm lost. M al lekòl, lè m ap tounen lakay mwen, m pèdi wout kay mwen. I go to school, when I come back, I'm lost. Twouble, m pa konn kisa pou m fè. I am troubled. I don't know what's wrong. Santi m ap mouri. And I feel like I'm dying. M ap kriye lajounen kou nannuit. I'm crying at night and day. Gon sèl bagay ki vin nan tèt mwen. There's one thing that comes to mind. Tiye tèt ou, tiye tèt ou, tiye tèt ou. Kill yourself, kill yourself, kill yourself. M santi sa ki pli enpòtan pou mwen. What's more important for me Se achte yon zam retire lavi m. is that I can take my life. Men chak fwa m kalkile m kretyen, sèl sa k te kenbe m. Men m santi m dwe mouri. But I feel like I need to die. M tonbe m ap priye avèk fristrasyon. I feel like I'm praying with frustration. M di Bondye touye m. But God, I said, kill me. Sa m ap sipòte a twòp pou mwen. What I can, I'm doing, M al lopital, m pa ka eksplike doktè yo sa m ap travèse. M pa janm dòmi nan nwit. I can't sleep at night. Fondman m ranvèse. My foundation has fallen. Nan men lè tout doktè ap sekwe tèt, sekwe tèt. And all doctors are shaking their heads. Antanke jis. As a just. Ta swete w note sa aswè a. Se jis ke w ye. You are just. Gen de desizyon jis ke w dwe pran. There's some decisions as a just you are to take. Ou wè tout moun pa ka fè anyen pou ou, men fò w fè yon bagay. A lot of people cannot do nothing for you, but what can you do for yourself? Ou pa ka dakò w prale, ou kite kou ap degrengole jan l prale a. And you're allowing yourself to go. Antanke jis. As a just. Pale avèk yon sèvant. Talk to a servant. Prèske pa sou moun. M rekile nan kwen ap tann, ap tann sò mwen. And I'm waiting, I'm waiting. M ap fè yon pakèt priyè de I'm doing a lot of prayers that are frustration. Anyen pa sòti. Fondman m toujou brize. Nothing comes out. It's the same thing over and again. E finalman, m rele yon sè. I called one of my sisters. M di l, èske w konn kote yo vann sak nan Orlando? And I said, "Do you know where they sell a satin cloth?" Li eksplike m, li di m li konn kote yo vann sak. And I said, M ba l kòb, m di achte yon sak pou mwen. I have a prayer for Paske aktyèlman, m ap nan yon sitiyasyon m pa ka sòti tèt mwen. In a situation that I cannot handle. Yon sitiyasyon doktè pa ka retire. Yon sitiyasyon fanmi pa ka fè anyen pou mwen. Family cannot help me. Antanke jis, And as a judge, m dwe pran yon desizyon pou m sòti tèt mwen nan sa m ye a. Antanke jis, m pa ka kite lavi m ap depafini jan l prale a. Gon entèvansyon pou m fè. Men entèvansyon m nan se lapriyè e le jèn. M pèdi tèt mwen nan anndan kay. And I lost myself inside of my house. Pèdi gwosè m. I lost my weight. M pa gen rad ki bon pou mwen. I have no clothes that fit me anymore. Tout bagay ale. Everything is gone. Men m dakò pou m reklame vi priyè a. But I accept that I had to do a prayer again. Pèdi tout zanmi m yo, yo ekate. I accepted to leave all my family. Pèdi lekòl la. All my friends, all my school. Pèdi semès la. All my Travay la sekwe, yo di y ap revoke m. The work is trembling. M oblije, m dakò, m chwazi vi priyè a. I accept to have prayer for life. Chwazi jou jèn nan. I accept the prayer for the fasting. Zanmi w gen la, yo ka kite w wi. You know, they can leave you. Gen de nan sitiyasyon ou twouve w pa pou wè yo non. That you find yourself. Men pa kite vi priyè w. But don't let your prayerful life go. Pi m rele pastè m ki Ayiti. And I called my pastor in Haiti. M ap kriye, m ap eksplike, m di men nan sitiyasyon m ye, m pral mouri. And I cried and I explained to him that I'm going to die. Misye mande m kisa k pase. M eksplike l, m di men mwen menm m pa konn sa k pase, men sa k nan tèt mwen, mouri m vle mouri. I just want to die. Epi l di m, ou priye, m di m priye, Bondye pa reponn. And I said, yes, I prayed, but God did not answer. Misye di ou jene, m di m jene, Bondye pa reponn. And I said, yes, but God did not answer. Misye di m pral di w kisa pou w fè. And I'm gonna tell you what you should do, says the pastor. Misye di ou gon fèy blan? He said, do you have a white paper? Di m gon fèy blan. Li di ou gen plim? I said, yes. He said, do you have a pen? Di pran fèy blan, pran plim. He said, take a pen and take a white paper. Pèdi tèt ou nan lapriyè e le jèn. Leave your Jou Bondye pale, w a ekri. And write. Se di nan fèy ki nan men w lan, lè Bondye pale, rete nan lapriyè ak jèn nan, lè Bondye pale, w a ekri sa l di w. Write what he says. Mwen di sa fè m mal, e pa t sa m t ap atann. And that hurts, and because that's not what I was expecting. M t ap tann li priye pou mwen. I was expecting for him to pray for me. M t ap tann li pwononse. I was expecting for him to pronounce. M t ap tann li deklare sou mwen. I was expecting for him to declare. M t ap tann li di m li pral, l ap ede m nan konba m nan. Help me in this combat. Men se yon lòt bagay Sentespri met nan kè l pou l di. Holy Spirit put in his heart. Li di pèdi tèt ou nan jèn e lapriyè. Leave yourself in prayer and fasting. Forget yourself. Efektivman, depi le jou, Effectively, since m chache vye sak mwen. I took my Sak la se yon siy d'humilité. Pa di m di fò And then that satin cloth represents humility. Se yon siy ki montre tout bagay fin ale. It shows that everything is gone and that's all that I have. M ap chèche w kote w ye. I'm looking for you. Where are you, oh God? On mwa m la sou vye sak la anndan kay la. Lè moun wè m yo sezi, yo di, oh, eta sa w ye, m pa vle pran lari. And I don't want to take the road. I don't want to go anywhere. Gen moun ki di e touye y ap touye m. And some people said they're gonna kill me. Gen moun ki di e dyab. Somebody says it's that, Gen moun ki di e pou nan travay la y ap manje mwen. Somebody says it's in the workplace place that they're killing me. Pèdi tèt mwen, yon mwa m la, 2 mwa m la, anndan kay la. 2 months, I'm still inside the house. On the prayer for cloth. Le 5 novanm 2014. 5th November of 2014. Pandan afè manje pa pou mwen. Food was not for me. Si m pran manje la, e kriye, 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 sa sèlman m ka santi m All I can do is cry, cry, cry. No food interested me. Le 5 novanm, pandan m nan jèn nan andedan. 5th November 2014, as I'm praying inside my room. M pa konn kote kantik sa soti. I don't know where the songs came from. M ap chache ou, m anvi wè ou. I'm looking for you. I want to see you. Bondye, Bondye, m anvi wè ou. God, oh God, I want to see you. Pandan m ap chante kantik la, gita m kenbe nan men. Over and over again, M santi gon atmosfè anndan chanm nan. E m santi gon vwa k pale m andedan. Li di m, Jinès, se mwen menm. M ap chache w, men m pa ka jwenn ou, jan m bezwen w nan. Se la avè m ou an afè. He says, I need you. M ap rele anmwe tankou yon vye moun fou anndan. I'm calling, I'm screaming out. Sa m fè w? What did I do? Yon lis ap detaye ban mwen. Ou ògeye twòp, ou sesi twòp, ou se lòt bò twòp, ou pretansye twòp. M rele anmwe, m pa t konnen m te konsa non. I did not know I was that way. Fondman vi espirityèl mwen tonbe men m pa konnen. The foundation of my spiritual life has fallen, but I didn't know. Bondye vle redrese l, oblije frape m pa maladi a. And he attacked me with the sickness. M vin konprann. And I understood. Jou a l di. That day that he said, Se mwen, se mwen, se mwen. It's me, it's me, it's me. Oh! Men fò m te nan lapriyè pou zòrèy mwen te tande a, pa vre? But I had to be in prayer so that I could hear him. Fò m te nan jèn nan pou zòrèy mwen te tande a, pa vre? I had to be in fasting so that I could hear him. Fò m te nan jèn nan pou ògàn yo te aktive, pa vre? I had to be in fasting so I could hear him. Priye! Prayer! Quand les fondements sont renversés, The foundation is about to fall. Le juste que ferait-il? What can the just do? Le bien et le mal, li nan men w aswè a. And the good and the bad is in your hand. Lavi e lanmò nan men w. Life and death is in your hand. Ou gen pouvwa ak otorite pou fè sa w vle, men nan lapriyè. You have the power and authority to do what you can do in prayer. Pa gen moun ki ka gen pwisans ak otorite si l pa nan priye e nan jèn. No one can have power and authority without being in prayer. Pa gen moun ki ka gen onksyon ak gras si l pa nan priye ak jèn. No one cannot have if you don't have in prayer and fasting. David di, kòman w ap di m pou m al nan montay? David said, "What do you mean go to the mountains? Kòman w ap di m pou m vole tankou yon zwazo? What do you tell me to fly like a bird? Kote m prale? Where am I going?" Paske rezilta m ap chache a nan lapriyè. Because the result that I'm looking for is in prayer. Li di, notre foi. He says again. Again. Notre force. And force Se nan Letènèl. Is in God. Aswè a. Tonight. Èske sa rive gon moun ki santi fondman vi l ale? You feel that the power of your spiritual life has been gone. Èske sa rive gon moun ki santi fondman l ranvèse oubyen sou wout pou l ranvèse? You feel like the foundation of spiritual life is about to fall. Apati de aswè ou responsab. After tonight, you're responsible. Èske ou te konnen? Did you understand? Pouvwa ak otorite nan ou, The power and authority within you that God has placed. Èske ou konnen yo pa aktive si ou pa nan lapriyè avèk jèn? Did you know that they don't activate if you don't have in prayer and fasting? Bondye bay pouvwa, se vre. God give the power, yes. Bondye bay, Bondye se pwisans, se vre. God give the authority and power, yes. Bondye bay otorite, se vre. He give the authority, yes. Men fòk yo aktive. But you have to activate it. Yo ka aktive si e sèlman si w ap mennen yon vi de priyè. You can't activate if you have a prayerful Si e sèlman si w ap mennen yon vi de jèn. Sa vle di priyè ak jèn yo enpòtan. Ou pa ka viv san lapriyè e le jèn. Ou pa ka viktorye san lapriyè e le jèn. Ou pa ka pèfòme san lapriyè e le jèn. Priye pou pa tonbe nan tantasyon. Priye pou gen lajwa. Priye pou ka mennen peyi a. Priye pou Bondye ka pale avè w. Pray so that God can speak to you. M ta renmen legliz la kanpe m fè yon priyè pou nou. I would like for the church to stand so that I can pray for you guys. Everyone stand up. M swete ke Bondye mete kanpe aswè a fondman. If God put a foundation, Si gen fondman la ki ranvèse aswè a, m pale yon pawòl rekanpe sou yo. Si gen fondman k ap sekwe aswè a, m pale yon pawòl de vi. Si gen fondman k sanble a lanmò, m pale pawòl lavi. Feel like it's about to die, speak life upon them, upon them. Si gen fwaye ki panche, relationships that has been deklare ke yo kanpe dans le nom de Jésus. And I speak that they stand in the name of Jesus. Si gen timoun ki vle ale, m deklare ke yo tounen dans le nom de Jésus. You stand in the name of Jesus. Si vi priyè w t ale, deklare ke vi priyè w retounen. I pray that it return in the name of Jesus. Si vi onksyon ak pisans ou t ale, If the unction, and power had been deklare ke yo tounen dans le nom de Jésus. That they return in Si gen moun ki la k ap mennen w vi tonbe, leve, m deklare ou fò apati de aswè a. I pray that you Amen, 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 in the name of Jesus. Si gen moun ki la k santi yo pa gen fòs pou yo travèse baryè k twòp pou yo a, deklare ou kapab o non de Jezi, men dan lapriyè. Deklare aswè a ke Bondye fè de ou yon santinèl pou sove fanmi w k ap mouri. M deklare ke w se yon santinèl apati de aswè a. M deklare ke vi priyè w aktive. M deklare se pou w gen apeti pou lapriyè. M deklare se pou w gen angouman pou lapriyè. M deklare se pou w gen gwo dezi pou chache Bondye nan jèn nan. Deklare ke se pou pa dakò pou fondman w kraze. Deklare se pou pa aksepte ke fondman w brize. That your foundation is trampled. Thank you, Jesus. Pi lwanj va woule lè nou priye. Anpil lwanj va woule lè nou priye. Ak lafwa, wòch va woule lè nou priye Bondye. Toujou tande pitit li. Fondman brize ka kanpe lè nou priye. Fondman brize ka kanpe lè nou priye. Ak lafwa yo va kanpe lè nou priye Bondye. Toujou tande rèl pitit li. Anpil wòch va woule. Anpil wòch va woule lè nou priye. Anpil wòch va woule lè nou priye. Ak lafwa va woule lè nou priye. Toujou tande pitit li. Papi, dans le nom de Jésus, aswè a n prezante devan w. Deklare ke w mete kanpe tout fondman k ranvèse aswè a. Pale lavi nan tout rasin ki vle mouri. M soufle lavi e m pwononse lavi nan tout rasin ki vle deseche. Ke lapli e lari ke dènyè sezon kapab wouze tout rasin ki vle ale. O non de Jezi, m pale lavi sou pèp sa aswè a. M pwononse lavi sou pèp sa aswè a. Mwen deklare se pou vi de priyè yo etann. Amèn, amèn, amèn. M deklare se pou apeti priyè yo grandi, grandi, grandi. Amèn, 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 amèn. Jouktan menm moun ki pa konvèti va di wi, c'est de l'Éternel que cela est venu. Papi, fè de yo santinèl ki kanpe k ap reklame, ki kanpe k ap restore. Mwen deklare tout fondman ki ranvèse aswè a, pwononse soufle lavi sou yo, à la manière d'Ézéchiel, ki ap di, Esprit vient des quatre vents, du nord, au sud, de l'est à l'ouest, ke lavi jayi, ke lavi sòti nan nò, nan sid, nan lès, nan lwès, wouze rasin yo, e ke yo grandi dans le nom de Jésus. Au nom de Jésus. Lè nou priye, anpil wòch va woule.